Èske li pa pi bon pou ankouraje yon jèn fè biznis tanke pou l tounen yon vòlè, zengledo, kidnapè nan lari a k ap kidnape moun maten, midi, swa? Èske li pa pi bon pou ankouraje yon jèn sispann vann kò l, sispann vann sa Bondye ba li a, moutre l 5 goud sa a kijan pou l fè l tounen yon 5 dola? Èske li pa pi bon pou bay jèn yo konsèy sa yo? Èske ou menm ou pa fyè paske w se yon jèn ki gen talan, yon jèn ki gen konesans, yon jèn ki konn sa l ap fè? Èske se pi bon pi bon nan plas ou ye an? Èske ou menm ou t ap dakò yon ti sè w, yon ti frè w tounen yon ti vòlè, yon ti sè w tounen yon bouzen nan tout lari a sou kafe ap mande nèg kouche pou 10 dola, pou 5 dola? Èske l pa pi bon pou konseye pou yon biznis pito? Pou fè yon 10 goud tounen 100 dola? Èske l pa pi bon konsa pou bay yon Tan pou ap kritike yo de biznis y ap fè, bay yo yon konsèy, se t ap mye. Bonswa bonswa tout moun, sa k ap fèt? Se Doudoune Black Haitian, kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm mwen antre ladann, m ap pran yon ti tan pou m remèsye nou chak ki te abòne avèk chanèl sa pandan semèn nan. Ou menm k ap gade m lontan ki poko janm fè sa, kisa w ap tann? M ap envite w pou peze bouton wouj la abòne, peze bouton notifikasyon a chak videyo mwen lage pou pa rate anyen. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Kòm dabitid, ban m kite w avèk intro m nan, n ap antre nan videyo an talè konsa. Mwen kontan retwouve nou nan videyo sa pou m fè yon ti pale avè nou, pou m prezante nou ke biznis sa nou wè ki anba chanèl mwen an, se pa m li ye. Si ou menm ou ta renmen sipòte, w ap klike anba a pou w sipòte. Mwen pral montre w kijan ou kapab fè sa. Biznis sa, gen anpil moun k ap rele anmwey paske mwen poste l sou kominote m e yo sezi, yo pa t konnen si tifi sa te konn fè biznis. Men tifi sa gen 2 biznis ki se www.doudounebeauty.com e ki se www.tispren.com. So, pou m enterese ou menm jèn, ban m pale avèk ou byen, ou menm jèn ki gen yon biznis, ou menm jèn ki pa p regle anyen, k ap mache frite, ou menm jèn ki ap fout ou kalòt, y ap voye dlo sal sou devan pòt moun, chèche yon bagay pou fè. Ban m motive w avèk biznis sa ki rive la a, e ban m motive w kiyès mwen ye e poukisa mwen rive la a kounye a, mwen genyen biznis. Biznis sa, se yon bagay mwen asosye avèk li pou m vann mèch, machandiz akoz de chanèl mwen an. Depi w gen YouTube, a wi, ou kapab fè l. Biznis sa w ap gade la a, mwen te chwazi fè l alèd anpil bagay, mwen te mande konsèy, e gen moun ki te bay konsèy yo. Gen moun ki te arive montre m tou, ok? Gen anpil moun ki te ban m konsèy kisa k ap bon, lè m mande yo, yo pa t janm refize reponn mwen pou yo di m kisa k ap bon. Mwen te chwazi fè l, se pou jis moun ki renmen m, ki vle sipòte m, san fòse, san pale anpil, san tèt fè mal, ok? E mwen di tout moun ki gentan sipòte biznis la, mèsi. Mèsi avèk ou menm ki gentan achte pwodwi pa w la, pwodwi ki nan sans ou an, pwodwi ke ou renmen an, mèsi bokou. San pale anpil, yo chwazi pwodwi yo, yo achte. Pa rapò avèk yon pòs mwen fè pou m raple moun yo, pou yo achte mèch mwen an m genyen an, e anpil lòt moun genyen mèch sa. Mwen pa sèl youtubez ki genyen mèch sou chanèl yo, kèlkeswa machandiz moun nan genyen oubyen kèlkeswa sa l anvi vann nan. So, lè w moute sou website la, ou jwenn kalite de machandiz sa yo, ok? Ou chwazi youn ou renmen. Egzanp, mwen mete foto m, mwen ekri non m sou yo. Se pou moun mwen di ankò yon fwa ki renmen m e ki anvi sipòte m. Mèsi bokou. Ou menm tou, si w pa anvi sipòte, lè w gade ou wè m ap pwomote pwòp biznis mwen, ou jis fè yon ti babay Niko, babay Nicole, ou pa bezwen rete pou w ap joure tèt pa w ankò. Lè m gade, mwen wè gen kèk moun k ap denigre tèt pa yo antanke jèn, ki mete yo nan plas si yo pa yon atis, yo pa ka fè yon mèch pwodwi, yo pa ka kreye yon website pou yo mete non yo oubyen pou yo mete foto yo. Je suis fière de moi. Depi w wè m kapab mete l. C'est la vérité, la vérité blesse, mais on peut dire. Yo pa t konnen m te konn pale franse, enben vwala. So, gen de jèn fi wè, avan ke w kouri moute pou mete bòt ou ki gen pikan sou do pye l, chèche konn kiyès li ye, tande. Chèche konn kiyès li ye. Paske jèn fi sa, li mean business depi w wè m. Ki kote Doudoune Black Haitian atire e renmen fè biznis? Se kote yon jèn fanm ki te pouse m lè Bondye te vle a, epi li mete m sou tè a. Depi lè m reveye je m kale byen, mwen gen konprann, mwen wè l ap fè biznis. Biznis li a voye m lekòl. Biznis li a fè kay li mete l dòmi, biznis li a ba l anpil bagay. M di vwala gen benefis nan biznis, kite m fè yon bagay k ap itil mwen. Malgre m ap travay, mwen gen de biznis pou m jere, jan w wè m sot di a, www.doudounbeauty.com, www.teespring.com. Biznis sa, li pa gen rapò avèk okenn moun, se pa m ye, mwen gen pousantaj lan sou li. Pou moun k ap di ke biznis lan chè a, se yon konpayi, once again, se yon konpayi ki rele Teespring. Depi w gen YouTube channel, ou ka asosye pou achte kalite de bagay ou bezwen, ok? Ou jis fè l, ou mete l nan channel ou antanke yon kreyatè ou menm k ap kreye videyo sou YouTube, ou kapab fè l sou channel pa w, men fò w konn sa pou fè, chèche des enfòmasyon, menm jan Doudoune Black Haitian chèche enfòmasyon, epi li fè sa. Lè w fè sa, mezanmi, tout kòb la pa pou ou, ou gen yon benefis sou li. Antanke yon jèn fi, si sa gen yon benefis sou li, why not? Poukisa mwen pa fè l? Gen anpil moun, mantal yo vrèman ba, tèt poul yo ye. Yo prefere ap vòlè pou yo kenbe yo nan vòlè, pou yo bat yo, salanbe yo a kalòt, sen, mete san yo deyò, se lè sa a y a fè yon bagay. Si nan lavi ou pa konn pou fè 5 goud tounen 5 dola, ou p ap janm moun, ou se yon rès moun ki p ap janm rive oken kote, paske pou ou menm ou di, lè ou gen 5 goud, ou manje 5 goud la nèt, ou ta sere 2 goud, omwen ou ta achte yon bagay 2 goud, lè w revann ou fè yon 3 goud, ou fè yon 4 goud sou li. Non, se pa sa w fè. Men lè w wè moun ap byen viv, ou gen gwo kè, ou anvi touye l, ou anvi manje l. Pou m jis fè yon ti klarifikasyon sou sa moun nan di a ki pa etone m e ki p ap janm etone m, k ap toujou fè m kontinye travay pou m pote bèl bagay e m vle gen bèl imaj de mwen menm, èske w konprann? Pito m fè biznis mwen touche, pito m al travay mwen touche. Tout kòb sa yo, Bondye beni yo, yo touche se paske mwen redi avèk pwòp tèt mwen, ak pwòp kouraj mwen. Èske w konprann? Ou pa gen regrèt w ap regrèt demen. Ou pa gen yon bagay w ap regrèt ditou pa. Depi w annik fin fè l, ou konnen wi ou te fè l an pwòp epi ou genyen l. Pou moun k ap di bagay yo vrèman chè, ankò yon fwa, se konpayi a ki mete pri yo, ok? Mwen pa gen aksè pou m bay pri. Mwen gen aksè pou m bay machandiz lan, pou m kreye l e pou m fè l yo menm. Yo mete pri yo. Yo shipping machandiz la ba ou lakay ou. Yo ba w tout aksè sa w pou fè. Si w gen yon pwoblèm, yo ba w tout aksè pou w kontakte yo, pou w pale avèk yo. Se sa li ye. Mezanmi, sispann pale Chinese, tande. Tout atis, se moun yo ye, e yo vin yon atis, yo vin yon figi piblik demen si Dye ve. Pa konpare yon YouTubers w ap di konsa, li pa atis, li pa ka fè yon bagay konsa, met foto l sou yon bagay, oubyen met mayo l. Once again, mwen fè l pou moun ki renmen, pou moun ki anvi gen foto m, pou moun ki anvi gen non m, pou l di, oh, sa se Doudoune, sa se ti dam mwen konn gade a, mwen renmen l. Gen anpil lòt moun ki fè l. Gen atis ki fè l, gen moun ki pa atis ki fè l tou. Men, sa pa yon pwoblèm. Pou ou menm ki gen yon tèt poul, ki gen yon ti mantalite ki raz lakay ou, e k ap toujou nan renmen mande 5 goud, paske w ap toujou mande moun. Rezon, ou pa konn kijan lè ou mande jodi, yo ba w 5 goud pou fè l tounen 5 dola, pou pa janm tounen al mande ankò, pou kapab gen biznis pa w. Sa vle di, depi w pa konn kijan pou fè sa, w ap toujou pran wont. W ap toujou pran malonèt, w ap toujou rete nan eta w ye a. Anpil nan nou, nou prefere vann kò nou. Nou prefere vann ti sa Bondye ba nou an, pou nou kapab tounen yon atis, pou nou kapab pou moun konnen nou. Men mwen menm sa m ap fè a la, m ap kreye de videyo sou yon rezo sosyo ke tout moun kapab fè lajan, epi m ap fè l. Lè m kreye videyo, se biznis mwen. YouTube lan se biznis mwen. Plis, sa website ki konekte a, mwen chwazi pran yon brand ladan l pou mwen, pou m vann pwodui m, se yon biznis li ye tou. Si w ta renmen fè, fè. Men pa chwazi rayi okenn lòt moun k ap fè efò. Pa chwazi ap minimize okenn moun k ap fè efò. Paske tout moun ap fè efò. Mwen menm, Lè m fè efò, mwen fyè avèk tèt mwen. Pa egzanp, si m bezwen yon machin la, m gen dwa di w m ap chanje machin sa, m ap achte sa, m bezwen kay sa, m ap achte sa, m ap achte sa. Gras a Dye, mèsi paske mwen gen opòtinite pou m genyen l, men se pa pi bon m pi bon. Men vwala, se fè tèt ou travay, konesans Bondye fè ba ou a, fè l travay, ede tèt ou pito. Pa chita sou kont vwazinaj, pa chita al mande vwazinaj ti sèl, pa chita kite nèg ap bat ou maten, midi, swa, rezon ki fè l ka bat ou, l gen dwa pou l mete w ajenou, pou l bat ou a sentiwon. Se paske li gen yon opòtinite ke ou menm ou pa gen, li ka al travay, li fè lajan, ou menm ou pa yon moun menm, ou pa ka fè anyen. Menm yon sirèt ou pa ka pote nan kay la. Paske se yon, m pa konn sa w ye, chita yo mete w chita tankou yon vye egare, ou pa gen anyen w ap fè. Mezanmi, sispann, mesaj sa se pou tout jèn, tout moun k ap tande, tout sa w ap fè nan lavi gen dekourajman. Men, yon sèl bagay se fokis. Pa okipe moun tande! Antouka, Doudoune Black Haitian gen de biznis mezanmi. Achte sou yo, gade pwodwi yo, achte sa w renmen an, jis sipòte. Si w pa renmen, babay Niko, babay Nicole. Ou pa gen anyen pou w ap di, ok? www.doudounbeauty.com, www.doudounbeauty.com, achte. www.teespring.com, achte! Ebyen, men ni. Se pwomosyon sa ki fè nou rayi m nan. Pa rayi m pou ti sa mezanmi. Sa pa anyen. Ou ka genyen tou. Omwen, mande m kijan m fè l, wa fè tou. Omwen, fè pa w tou. Pou moun ka wè w, men w ap konpare tèt ou. Moun ki di sa, l ap konpare tèt li avèk atis. Pou li, l pa moun. Li pa fyè, non. Se si w wè l pa gouye, l ouvè pye l, li bay wè sa Bondye ba li a. Depi l pa gen access pou l ouvè pou l pye l, so li p ap santi l fyè kiyès li ye. Mezanmi, la vérité, c'est la vérité. Je sais, la vérité blesse, mais on peut dire la vérité, ok? On peut dire ça. Wouyy, m pa ka ri. Bon, talè yo pral pran m pou pa serye paske m renmen ri twòp. Antouka, wi, fò m ri, men mwen p ap joure okenn moun ki ap panse mal paske mwen mete foto m, mwen ekri non m, kiyès mwen ye, ki moun ou ye, nan ki fanmi ou fèt, ou se pitit Obama, ou se pitit prezidan Trump, ou se pitit prezidan Jovenel pou fè biznis. Hey, hey! Bon, America, freedom of speech. M pa janm ko tande yo di w pa gen freedom. M poko janm tande America di mwen depi lè m ap viv ladann pou l di non, ou pa gen freedom. Si w pa sa, e pou yo maltrete w, pou yo bat ou. Amen! Ki kote? Hey, hey! Bon, antouka, mezanmi, order tout sa nou vle. Men kijan nou ka order, jan n ap gade nan videyo an la. Ale anba chanèl la, klike, depi w annik klike sou website la, l ap voye w la kote w wè lè m klike sou yon pwodwi, mwen gade li epi mwen klike ankò, li voye w nan gran website lan kote ke ou kapab peye. Lè w ale la, ou kapab peye, pran size ou vle an, small, medium, large, pran. Gen pou ti bebe, si w bezwen ti pitit ou mache avè w, pran yon mayo, pran youn pou ti bebe a pou mete sou ti bebe ou. Gen pilo ou kapab mete sou sofa ou, oubyen si w vle ou kapab mete pilo lè w ap fè videyo. Si w se yon YouTuber, pa bliye, depi w fin achte, m ap raple w, fè yon videyo, lage videyo a, fè m konnen pou m jwenn link lan, voye foto ban m pou m poste w sou tout rezo sosyo m yo nèt, Instagram mwen, sou Messenger Facebook mwen, pou m poste w sou YouTube mwen, pou m tou lage w nan yon mitan avèk yon shout out, ok? Pa bliye fè sa. Òdè pa w la. Pa okipe moun k ap kritike. Lavi a se konsa l ye. Gen wo, gen ba. M konnen. Menm moun sa a ki vin di m si m atis la, menm moun sa a ki vin mande m kiyès mwen ye, èske m se prezidan Trump oubyen m se pitit yo a. Menm moun sa a m ap tann ou demen paske mwen konnen gen avan, gen aprè. M ap tann ou aprè. Paske ou gen pou vini aprè pou vin di m ou vle fè yon biznis konsa pou 5 dola w la ka tounen 10 dola. Epi nan moman an, M ap prè pou m ede w. M ap prè pou m moutre w feblès mwen pou m di w men kijan pou fè l. M ap prè pou m pale w, ni m p ap raple w kiyès ou te ye avan non, men passé c'est le passé, futur c'est le futur. Se ou k pou sonje kiyès ou ye e kisa w te di, kisa w te fè. Konsa m ye e m fasil, mwen fasil, mwen pa yon moun ki kòmsi ki renmen bla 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 non, m jis renmen kite sa m ap fè a. pale. Paske sa m ap fè an, mwen fyè paske m fè l. Mwen se yon makeup artist, mwen fè makeup pou moun pou kòb. Mwen kòmanse avèk makeup mwen vrèman ba. Mwen fè makeup pou moun pou 20 dola, 15 dola, e mwen vann plim zye, mwen vann fa, ok, mwen vann cheve, mwen vann de bagay pou pase nan bouch ou, pou kenbe bouch ou swa, ok, mwen vann lip scrub, se konsa yo rele yo nan Etazini. M pa konn kijan yo di yo an kreyòl. Men isi m konnen se scrub ou bagay nan bouch ou, mwen menm ki fè yo. Gen yon videyo sou chanèl mwen kote ke m ap fè gloss pou vann. Ou kapab toujou gade l. L ap ede w si w bezwen kòmanse yon ti small business menm jan avè m. L ap ede w, ok? La w ap fè ti kòb la met nan pòch ou. Pa gen moun k ap ranse avè w. Vwazen vwazin ou pral mande prete a p ap voye dlo sal nan figi w. Paske Bondye beni w. Li ba w yon fason pou fè yon ti small business pou vann. Menm ke se a 5 goud, 5 dola w kòmanse, m ap ba w yon egzanp sa a jèn yo kòmanse. Pa okipe moun k ap kritike w pou y ap mande w ki gwo palto w gen sou do w, pou y ap mande w kiyès ou ye. Si te manman m te konn tande moun k ap mande l gwo palto l gen sou do l, fanm sa a, single mother sa a, pa t ap janm rive kote l ye a. E mwen m pa t ap la, ok? So, sa se yon bèl egzanp mwen ba nou. Kenbe fyète w, konn kiyès ou ye, paske sa w ap fè a pa gen anpil moun k ap renmen w. Mwatye ap renmen w, mwatye ap rayi w. Kenbe yès ou antanke jèn fi, ou pa bezwen vann kò w, konn kiyès ou ye. Mwen menm mwen etone pou sa m achieve nan lavi m, mwen di Bondye mèsi pou tout sa l fè m kado. E tout sa yo m konnen m bezwen yo sou tè a sèlman pou m viv, mwen pa pral nan syèl avè yo, mwen fè tout on mwayen pou m genyen yo sou tè a pou m viv, kay pou m dòmi, machin pou m woule, lajan pou m sèvi, kabann pou m dòmi, tout sa w konnen ke w ap bezwen, rad pou met sou ou, Bondye fè yon fason, li di w men sa w ap bezwen, paske w pa ka mache toutouni jan l te voye w la, malgre ou vin toutouni e w pral toutouni. So, antouka, li di w kouvri kò w, paske kò w se tanp pa l. Wè l pa ka di w mache toutouni, sa vle di se yon bèl egzanp ke nou tout ap bezwen bagay sa yo pou nou sèvi sou tè a, men nou pa prale nan syèl avèk yo. Kenbe yès ou, si w se yon jèn fi, w se yon jèn gason, fè biznis ou, si se li k ka ede w gen 5 goud anplis, fè l. Pa okipe moun, vòlè pi mal, si w vòlè y ap bat ou, y ap mete w nan prizon, ou ka pèdi lavi w, pa fè l. Pa fè gang, pa kenbe zam. Si nou te konn ap eseye di jèn yo, fè biznis, men pran 5 goud sa al vann po sa, pa wont, fè biznis lan, yo pa gen, t ap gen anpil moun kounya k ap soufri ki pa t ap nan soufrans. Rezon, lè yo kidnape nou, nou ap rele anmwe, y ap bat nou, y ap fout nou souflèt maten, midi, swa, y ap antre nan relasyon seksyèl avèk nou, se koz sa, se paske pa t janm gen yon moun ki te konn ap ankouraje yo lekòl, al lekòl, aprann fè biznis. Ou konnen kounye a gen kou pou al lekòl, pou aprann fè biznis, pou vin yon gwo biznisman nan lavi w. Ebyen mwen menm Dieu soit loué, m pa al pyès lekòl pou li. Manman m te moutre m sa natirèlman e m fyè de li kounye a pou m fè l e m ap kontinye fè l. Se la m ap mete fen avèk videyo a. Mwen swete ou kenbe kèk konsèy e gade sispann, sispann kritike. Kritik pa mennen okenn kote. E mwen m se yon ti fi, m pa janm tande de kritik. Zòrèy mwen, li sòti nan zòrèy goch mwen lontan. Depi w al pase nan zòrèy dwat la, konnen sa w di a sòti nan zòrèy goch mwen lontan. Se ri m ri w. Bye, se la m ap met fen avèk videyo. Enjoy!